Glory to God. Ok, well, jiskavan nou pral rive nan moman espesyal la, kote nou pral koupe riban. We're getting ready to the special moment where we're cutting the ribbon. M ap fè kèlke ti remak rapidman. Donk, ankò, mwen remèsye vrèman tous ces représentants, I thank all the representatives du gouvernement, que ce soit en Haïti ou aux États-Unis. Donk, pou yon travay konsa fèt, For a work like this to be done, fò nou reyèlman travay, gen yon kolaborasyon avèk les sèvitè ki travay dans le gouvernement, ki travay dans le secteur public. We must work together in Donk, li mande yon travay pwòch avèk yo. And it requires a deep work with them closely. Nou remèsye yo. So we thank them. E se youn nan rezon tou And it's one of the reasons too ki fè lè gen eleksyon, that when there are elections, nou toujou ankouraje tout moun vote. We always encourage everyone to vote. Donk, lòske nou patisipe dan lavi piblik, So when you participate in a public civic gon seri de bagay ke n ap fè ki mande enplikasyon des représentants du secteur public, li vin pli fasil. It makes the work of the public sectors to be easier. Donk, nou remèsye, donk, tout moun ki patisipe nan eleksyon yo, ki vote. We thank everyone participating in the voting. E mwen menm, mwen kapab di yo, ebyen, reprezantan sa yo ke nou genyen la, donk, yo reyèlman ede nou nan pwosesis pou nou bati building sa. And I tell you that the representatives here, they help us in building this building. Let's give a great round of applause to them. Dezyèm bagay, m byen kontan ke vis majistra korije, nou p ap fèmen North Miami, North Miami ap toujou rete ouvè. Second clarification, North Miami will be open, l ap sèlman vin yon lòt branch Tabernacle de Gloire. It will be another branch of Tabernacle of Glory. Olye li santral, koulye a l ap TG North Miami. Instead of it being a central campus, it'll be TG North Miami. N ap toujou la. But we'll always be there. Gloire à Dieu. Glory to God. Ceci étant dit, That being said, nou pral pase nan moman kote nou pral koupe riban. We're going to pass on to the moment we're going to cut the ribbon. An 2003, In 2003, 2003, In 2003, Yes. Donk, lòske m rantre isi, When I came here, nou pral kòmanse Tabernacle de Gloire an 2005. Would begin Tabernacle of Glory in 2005. Lè m kòmanse an 2005, When I started in 2005, New York, m te konekte avèk anpil pastè. In New York, I was connected with many pastors. Demen maten, si Dye vle, m ap gen chans pou m onore yo. Tomorrow morning, I'll have a chance to honor them. Demen maten, n ap gen yon seremoni espesyal. Tomorrow morning, we'll have a special ceremony pou onore les pères. To honor the fathers. Des pères qui ont impacté ma vie. The fathers who impacted my life. Donk, demen maten, So tomorrow morning, donk, n ap genyen chans pou n pale un peu plus pa rapò a sa. We'll have a chance to talk a little bit more about that. Men lè m fèk move an Florid. But when I first moved to Florida, E n ap kòmanse Tabernacle de Gloire. And we began Tabernacle of Glory, Donk, kote n ap gen premye sèvis regilye nou an janvye 2005, 2 janvye 2005. Where we'd have our first service in 2nd of January 2005. Youn nan bagay ke m te mande Bondye. One of the things that I asked God, M te di l New York. I said in New York, Mwen te genyen vrèman des pères spirituels ki te kouvri m. I truly had spiritual fathers who covered me. Genyen ki la jodi a. Some of them are here today. Genyen ki pa t ka fè le déplacement. Some could not make the travel. Genyen ki deja pase. Some have already passed on. Donk, pastè Thomas Jean-Baptiste. Such as Pastor Thomas Jean-Baptiste. Donk, nou gen pastè Théodore, ki pa t ka fè deplasman. E anpil lòt pè espirityèl. And lots of spiritual fathers. Pastè Eden McGuffie, ki yon gran enpak nan vi m, ke n ap gen chans tande un peu plus tard aswè a. Pastor Eden McGuffey, who impacted my life, we'll hear later on tonight and tomorrow night. Men lè m vin Miami, But when I came in Miami, m vin di m trè lwen de baz mwen. I say I'm far from my base. De baz kote m te leve. Where I grew up. Donk m di, Senyè, fò m gen yon kouvèti espirityèl pa bò isi. So I said, Lord, I must have a spiritual covering here. Yon moun, pandan m dan ministè pastoral, si m bezwen konsèy, m bezwen moun ki pou priye pou mwen, ke fasilman m kapab jwenn ki lokal. Someone who's local when I need a call to be my covering locally. E m te mete sa, m t al dans le jeûne. So I went to fast. Epi pandan yon sèten tan, Bondye te di m konsa, pa enkyete w. And for a while, God told me, don't worry. Epi lè lè a rive, m ap fè w konnen kiyès. In opportune time, I'll let you know who it is. Ah, 2 zan pli ta, And 2 years later, pandan m t ap fè yon 3 jou de jèn, while I was doing a 3-day fast, epi m wè yon moun ki, m wè m kanpe bò lari. I saw myself standing next to a street. Epi moun nan vin nan yon van blan. And the person came in a white van. Epi l sèlman di m de fwa. And he told me twice. Gregory, Gregory. Gregory, Gregory. Al jwenn pastè Prudent. Go to Pastor Prudent. Donk, lè sa, m rakonte madanm mwen And I told my wife this, sa ke m te wè. What I'd seen. M pa t ko konnen pastè Prudent two, two byen. I didn't know Pastor Prudent too well. Nou priye pa rapò a sa. We prayed about that. M te di m bezwen de siy. I said, "I need two signs." Premye a, se kisa madanm mwen di. The first one is, what does my wife say about it? Dezyèm nan, kisa pastè Prudent li menm li di. Second is, what is Pastor Prudent gonna say? Donk, m di, si m wè de siy sa yo pozitif, I say, if these two signs are positive, donk, m konnen sa se konfimasyon. I know that'll be a confirmation. Donk, lè m al kot madanm mwen, So I went to my wife. Madanm mwen di, ebyen, fè sa Bondye mande w pou fè. She says, "Do what God asks you to do." Lè m al kot Papi Prudent avèk Manmi Prudent, When I went to Papi Prudent and Mommy Prudent, ah, m di yo, men kisa m wè. I told them, "Here's what I saw." Donk, m konnen ke nou pa two, two konekte. I know we're not too well connected. Men sanble Bondye vle ke nou anba kouvèti espirityèl. But it seems that God wants us to be under your spiritual covering. E se lè sa a, Papi Prudent avèk Manmi Prudent di m. It was at that time that Mommy Prudent and Papi Prudent told me. Yo di, des années de cela, They said, years prior, gen yon moun ki te pote kasèt mesaj ou pou nou. Somebody brought your CD cassette preaching to us. Papi Prudent di, apre m fin tande mesaj la, And Papi Prudent said, after I heard your message, li di, sa se yon jennonm ki bezwen lapriyè. He says, this is a young man who needs prayer. Donk, li di, mwen gen 8 an m ap priye pou ou. He says, I've been praying for you 8 years. Donk, avan m rankontre avè l, So before I met him, li te gentan gen 8 an ap priye pou mwen san m pa konnen. He'd been praying for me 8 years without me knowing. Donk, lè w wè gen de jèn ki ka fè de grandes choses, When you see young people doing great things, se paske gen yon jenerasyon pa dèyè ki sou jenou. It's because there's a generation backing them up on their knees praying, allowing us to do great things. Donk, se avèk onè jodi a pou m prezante It is with my honor today to present donk, Papi Prudent, Papi Prudent, avèk Manmi Prudent, and Mommy Prudent, e ki pral fè priyè de coupure de ruban. Who would do the prayer of ribbon cutting. Donk, y ap fè priyè sa, apre sa nou pral koupe riban. They will pray that prayer and then we'll cut the ribbon. Frères et sœurs dans le Seigneur, Brothers and sisters in the Lord, enstan sa ekstrèmman enpòtan. This is a very important moment. Mwen vle w patisipe avè m. I would like to invite you to participate with me. Chak fwa m leve men dwat mwen, At every moment that I raise my right hand, w ap di que le roi de gloire fasse son entrée. You will say, "May the King of Glory come in." N ap antre avèk le roi de gloire. We will enter with the King of Glory. Roi de gloire, se Bondye nan lavi Bishop Gregory The King of Glory is the God in the life of Bishop Gregory Toussaint. Mwen garanti w, And I guarantee, menm jan avèk Moyiz, just as Moses, sa se Moyiz pa nou. He is our Moses. Ann nou aplodi le Seigneur pou sa. Let us applaud the Lord for this. Ban m fè yon egzèsis pou mwen. We're going to practice. May the King of Glory come in. M ap refè l ankò. May the King of Glory come in. M ap refè l ankò. We'll do it again. Let the King of Glory come in. Gloire et honneur à l'Éternel. Glory and honor to the Lord. Éternel, ancien des jours. Eternal, ancient of days. Architecte de l'univers. Architect of the universe. Yahweh Elohim El Shaddai. Yahweh Elohim El Shaddai. Fondateur, exécuteur et bâtisseur. Founder, executor, and builder. Des biens visibles et invisibles. Of visible and invisible goods. Père compatissant et bon. Compassionate and good Father. Qui garde son alliance jusqu'à 1000 générations. Who keeps his covenant to 1,000 generations. Il est Dieu en ce lieu. You are God in this place. Dieu d'Abraham, d'Isaac et d'Israël. God of Abraham, Isaac, and of Israel. Le Dieu de Bishop Gregory Toussaint. The God of Bishop Gregory Toussaint. Ce Dieu, Bishop, t'aime et veut faire sa volonté dans ta vie. Who loves and who desires to do your will. Fidèle à son engagement. One who is faithful to his commitment. Fidèle à son ministère. Faithful to his ministry. Fidèle à la vision que l'Éternel lui a confiée. And to the vision that you have entrusted him. Éternel le Rédempteur. Eternal Redeemer. Le Saint d'Israël. And the Holy One of Israel. Désormais en ce lieu, Now in this place, les puissants se prosterneront. The mighty will bow down. Les grands plieront les genoux. The mighty will bend their knees. Les peuples craindront le nom glorieux du Seigneur. The people will fear the glorious name of God. Désormais en ce lieu, Now our God, les aliments, les breuvages spirituels ne manqueront point. There will be no lack of spiritual food or spiritual drink. Désormais en ce lieu, In this place, les greniers seront toujours remplis de toutes sortes de bénédictions. Their granary will always be filled with all kinds of blessings. Maintenant, tabernacle de gloire et Shekinah. Now, tabernacle of glory and Shekinah. Aujourd'hui, en ce lieu, Today, in this place, 390 Nord-Ouest, 161 Street. J'établirai mon alliance entre toi et moi. I will establish my covenant between you and I. Entre tes descendants après toi. And your descendants after you. Selon leur génération. According to their generations. C'est une alliance perpétuelle. This is a perpetual covenant. En vertu de laquelle je serai ton Dieu. Under which I will be your God. Et celui de ta postérité après toi. And the God of the posterity after you. Sache qu'aujourd'hui, Know that today, le Dieu des armées t'aime. The God of hosts loves you. Inconditionnellement. Unconditionally. Car il a voulu répondre au serment qu'il a fait. And he wanted to respond to the oath he made to you. À son serviteur. And his son. Je t'établirai pour toujours. I will establish you forever. Tabernacle de gloire. Tabernacle of glory. Sera établi pour toujours. Will be established forever. Que ce bâtiment, Let this building, cet édifice, be devoted, soit consacré, be devoted, pour faire résider le nom de Dieu, to reside the name of God, le Dieu de Jacob, the God of Jacob, à jamais. Forever. Que ce monument May this monument soit une maison de prière be pour tous les a house peuples, of prayer for all people, un lieu d'adoration a place of worship où tous les peuples le serviront. Where all the peoples will serve. Fidèlement, Faithfully. Non seulement les peuples, mais toi, la famille Shekinah. Not only the peoples, but you, family of Shekinah. De gloire. Tabernacle of glory. Et la famille des peuples à perpétuité. And the families of all peoples forever. Dans cette maison, In this house, l'Éternel Dieu the Lord God utilisera directement des jugements will directly execute judgments et des représailles and reprisals contre ceux qui haïssent against those who hate ce you lieu. And those that hate Des this place. représailles contre ceux qui s'élèvent contre toi. Reprisals against those who rise against Sache you. donc en ce jour Know therefore today et retiens de ta mémoire and remember in your heart et dans ton cœur and in your mind que l'Éternel est Dieu en haut dans les cieux, that the Lord is God in heaven above, en bas sur la terre, on the earth below, qu'il n'y a point d'autre Dieu que lui. And there is no other God but him. Il bénira. He will bless you. Il bénira la maison des familles de Tabernacle de gloire. He will bless the house of Tabernacle of Glory. Il bénira la maison des familles royales. He will bless the house of the royal family. Il bénira la maison des enfants Shekinah. He will bless the house of the children of Qui craignent son nom. Who fear his name. Dès maintenant. Forever. Et à jamais. And forevermore. Frappez-moi, exaltez le Seigneur. Will you celebrate God on that word? Seigneur, pandan n ap kenbe sizo nan men nou. Father, as we hold the scissors today, Pou nou rantre. To enter, Rantre avan. Go ahead of us. Seigneur, pandan n ap kenbe sizo nan men nou. Father, as we hold the scissors in our Pou nou hands, tranche tisi. To cut the ribbon, Rantre avan. Go ahead of us. Pandan sèvis ou pral kòmanse an se moman. As the worship service will begin in this moment, Ke glwa ou desann. May your glory descend. Ke syèl la bese. May heaven descend. Et ke pwisans ou manifeste. And may your power manifest. Au nom du Père. In the name of the Father, Au nom du Fils. The Son, Et au nom du Saint-Esprit. And the Holy Spirit. Que le roi de gloire. May the King of glory Fasse son entrée. Come in. Frape men, fè bri nan sal la. Celebrate all over the house. frè m. Ou pa bezwen pè. L ap ba w temwanyaj la. Ou mèt fè l konfyans paske l se yon Bondye fidèl. Bondye va fè sa k enposib la. Can you hear me now, front of house? Okay, got it. Bondye ka fè sa k enposib la reyalize nan lavi pa w, frè m. Ou pa bezwen pè. L ap ba w temwanyaj la. Ou mèt fè l konfyans paske l se yon Bondye fidèl. Bondye va fè sa k enposib.